mete sou ou a. Ou te pran swen w byen? Wi, m pran swen m byen, men ou konnen, m t ap pran ti swen, nou potko ka pale nan telefòn. Bon, m wè w pa janm rele m, m konnen se yon bagay ki pase. Non, pa gen anyen k pase, Bosè. Pa gen anyen k pase non. Ou konnen. Bon. M konnen ou poze kounya la, wi. Ya, kounya m poze. Ba. Bon, sa kòman w ye la? Oh. Yo, e ou vin tire? Bon sa. Dat sa misye poko mouri toujou bon sa. E misye vin fizye la bon sa. Misye desann zam li non. Non. E misye vin fizye la bon sa. Desann zam ou an maskari. Ok bon sa. Se mwen ki gen dwa wi. E sa m di w la, se mwen ki gen dwa pou m tire misye, ou pa gen dwa sa. Mwen m pap bay misye chans menm, m pa vle wè misye bon sa. M pa vle wè w tou non. Ou pa vle wè m tou? Misye nan dezame li pran zam sou mwen menn. Poukisa? Oh m pa konnen mande misye. Ban m zam nan maskari. Bon sa, nou pa ka nan entèvansyon pou misye premye deplwaye pou l gentan pran bal. M dezame misye poutèt sa bon sa. Bon, ou te ka pran l tou. Misye pa yon sòlda bon sa, misye pa vle wè l. Bon mesye poze nou, poze nou. Al pran chèz la chita mesye. E je kle fè m pa gentan fizye misye deja. Bon, anlè fò mesye frè. Pa vle wè misye, je kle fè misye la toujou menm. Ah nou poze nou. Sa fini a 13 an mwa papa. E mwen ki gen dwa sa. Ok bon sa. Wi, bon sa gen, wè n parèt la tout diskisyon sa yo. Bon sa m pa vle wè misye bon sa. Nou poze, fò n antann nou. Se nou toulede k ap travay ansanm avè m. Misye pa konn sa non. Si w lènmi ansanm avè l, kòman, kòman, si m pral fè yon misyon ansanm avè l, kòman w ap fè fè? Non, m pa fè misyon a misye non, bòs la. Misye bezwen tiye m. Bon sa, m pa ka nan yon entèvansyon ansanm avè w. Ou pa gen dwa di sa. Non, paske l di m sa. Li pa gen dwa sa, se mwen menm pou ki konnen kisa pou m fè. Ok? Nan entèvansyon, si w te pran bal, si w te mouri kounya la e koz misye. Paske misye pa ka annik deplwaye pou l gentan pran bal, jiskaske l ale, nou pa menm wè kote l fè. Bon, pou lapèn tou, m te voye yon doktè sou li, m pa janm tande, bon m konnen se yon pwoblèm li te gen. Lè l vin la, m vrèman etone, m te konnen se yon bagay li te gen. E kòmsi misye nan konbinezon a nèg yo. Bon, fò pa pale konsa. E sòlda n ye menn. Ou ka, ou te, se ou ki te pran bal la tou, ou pa t ap pale konsa. E kòmsi se trayi ou trayi l la, ou te dwe mouri la. Bon, ann kite sa. Yon moun ou konnen ou fè tenten, w ap pran tenten. Monchè lè w t ap kouri an, m panse a sa. Pase konbyen moun? Ou konnen depi yon nèg, yon fi bezwen nimewo l ap ra pou sa? Ou konnen w vrèman enpresyone m. Ah bon? Wi. Se, e m pa t panse mwen menm yon jou m ta chita avè l potyansyèlman la. Yon jou pou sa? An pasan, djed nan tèt ou a bèl wi. Kiyès ki fè l? Bon, gen yon moun ki te konn penyen l, men m te bezwen chanje li, m te bezwen yon lòt moun ki pi fò e ki pi lè l ap penyen l pou mwen pi dous. Ah bon? M ka rann ou sèvis la. Ou fè sa? Ya. E m panse w ap fè l byen. Men ou pa gen madanm nan kay? Non. M pa gen madanm nan kay. M panse ke e sèl mwen ki gen. Ah bon? Wi. Premye fwa m jwenn sa. Premye fwa w jwenn yon nèg, w ap gen yon nèg pou kont ou? Ya. Bon, m pa pral di w non. Mwen m pa pral di w non, men e ou menm? Bon, pa gen. Jis m te gen yon moun, sa pa ka ale, m lese sa. Bon, m panse se yon chans m gen. Ni mwen menm tou. Bon, m panse Bondye byen fè l, li byen fè nou rankontre paske nou youn pa gen moun. Se sa m di la. An pasan, ou pa janm al fè spò ankò? Bon, m toujou fè ti spò, nou toujou fè ti spò, men pou le moman la nou kanpe paske m pap ba w manti depi premye jou ou rele m nan spò pa nan tèt mwen ankò. Ah bon? Pou m ta fè spò genlè sa ankò m ta fè spò. Wouyy, ebyen, m ap planifye pou sa. Ebyen, n ap planifye pou m ka fè spò, se pa mwen menm m panse ke m ap fè spò e devan m ap ye m ap dèyè w, m ap gade w k ap kouri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon, m pap twò rete non. Bon, m te kontan wè w. M kontan, m kontan. Non, m pap di w kontan, e mwen ki kontan. Sa n di? Sa k ap fèt la? Poze, sa w regle? M pa regle anyen non, e ou menm sa w regle? Ou konnen non la, ou tande jan bagay yo pase? M pran nouvèl yo, tèlman renmen annafa timoun piti. Non e pa annafa timoun piti, m pa t konn nèg yo byen, se sa k fè sa. Bon kounye a m byen bezwen yon moun pou travay avè m, m bezwen yon fanm djanm. Mwen menm osi m bezwen yon moun pou travay avè m. Yon nèg ki djanm menm jan avè m. Men sa n ap fè, n ap travay ansanm? Wè n ap travay ansanm wi men a kondisyon. Èske w prè pou nou fè yon ekip? Wi m pa gen pwoblèm non. M pa nan nèg papa k ap voye vant yo non. Non, non, m pa ladan. Ebyen ok. Ebyen sa k ap fèt? W ap rele mwen, n ap jwenn. Wi, m pa gen pwoblèm. M ap fè sa. An pasan, m wè ou vin pi gwo wi, sa te klè. Ou wè sa? Wi. Ok. Ebyen, m kò ba ban m ba ou depoze machin nan anba pou mwen, paske m pral chèche yon bagay. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ya, ok. You ok? Ya. Sa w genyen? Non. Ou jis enkane nan lespri mwen. Bon, m pa ka di w anyen nan sa. Bon, jodi a, m fè yon gran ti pale. M kontan pou sa. Bon, kounye a n ap pale plis sou sa. Wi, n ap pale. Non, mwen menm chak jou, si w vle m ka la. Ok. Ay, sa p ap ban m pwoblèm. Chak jou, si w vle m ka la. Mwen menm tou, li p ap ban m pwoblèm. N ap pale? Dakò. Bye. Ok. Waw! Kounye a la m gen 3 nèg nan men. 2 frè, yon kouzen. E tonton sa, li pa ka pa nan men m. Pou m pa ta gen nèg sa, m ta pito kidnape l pou l ban m de plumen. Hey! E kounye w pral konn kiyès ki Sofia. M al chanje m mal jwenn enposib. Kèt mesye, kot je klere dat sa? Bon sa eskize pou reta. Konnen bilòn bilòn aji la lwa zanmi legal sou mwen. Poze w. Ou konn sa w pral jere mwen? Ou konn Sandy pa vre? Sandy. On ti dam wouj. Li konn sou on ti Suzuki. Vwala, ou konn Junior a tou. Ok. Yo di m li fon sèl a Junior. Junior a e pa nèg ki t anfas ba yo. Vwala, lè m te rele w di w pa t ka vini an, ann kite sa. Yo, bòs la, nou p ap reyini la ankò non apa. Ebyen ok, n a pale. Ebyen ok, bòs la. Dakò. Yeah. Kèt mesi. Bòs la. Gade sa bòs la, m manke ba l wi bòs la. M manke ba l menm. M manke ba l? Yeah. Pa mwen al pete bal non je klere. Men bòs la sa, sa, oh. Sa nan men w lan pa genyen deja? Li genyen men oh, eben. M voye w al pran manzè ban mwen. Mennen l ban mwen. E sa m di w. Ou toujou anlè ou menm. Sou mò m kanpe la, mwen m pa wè. M pa wè fè mò non mwen. Depi lè misye te fè m tenten avan ya papa. Ebyen ok. Bon sa k pase misye la? Bon zafè l si l damou. Alo Yeah m anfòm wi Kounya m ap antre lakay la la wi M pral chanje m epi m ap. Ti pòt la byen fèmen men. M pral kot Sofia ap plede di m li bezwen m. Sof cheri. Sa machin nan gen la ou te frape? Non. Ou t konsa avèk yon nèg la k ap dekwat nan yon vye bagay wouj solid. Ou sonje kijan w te viktim? M konn sa. Lanmou yon bann nèg ap pran la, li rete la lib konsa. Bon, yon ti van m t ap pran la. M panse w t ap antre, yon antre non. M di w ann antre, w ap di m non. Antre non. Non, m p ap antre. Sa k fè sa? M pale la pita. Bon, ou konnen w pa sansib pou mwen. Sa k fè w di sa? Ou konnen m viktim, ou pa vini. Pa di sa, Sou. Cheri, nan lè w rele m ou di ke ou viktim nan, m te gen pou m al wè tonton. Tonton Malpougra gen, ya, tonton Malpougra gen anpil tan isi, gen yon bon moman m te gen pou m ale ansanm a Romeo, m pa t janm ale cheri. Jou a m te oblije ale paske l t ap tann mwen. M panse ke m pa t ka vini e tou swe tou bouke konsa, m te oblije pase chanje rad sou mwen. Kounya si m te mouri se yon dènye fwa ou ta pran m. Cheri pa di sa bebe. Mwen pa sa vizaj la vrèman bèl. Mèsi. Mwen pa vle antre. Sa n ap fè? Bon. Sa n ap fè? Bon machin nan la. Men machin nan devan lakay ou cheri. W ap jis fè ti sòti ansanm avè m. Wi ok. Oh! Mesye, ou anfòm? Mesye! O Jezi! Mesye, ou anfòm? Mesye! Jezi Senyè! Mesye! Mesye! O Jezi! Mesye! Wi! Si m te jwenn yon moun ki ede m. Mesye! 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 Wi! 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 Byen chen, byen kout. Men bon panye, men bon panye, wè, nou radòt de lòt. Mesye malpougra bon lafwa, bon kè, bon ras. Gen yon bèl feyton ki rele Une femme séduisante. N ap jwenn feyton sa sou Romero Picture avèk Impossible 509. Se la nou pral jwenn feyton sa. M te la, m te la t ap radote. De kisa n ap pale la? Se pa radote pale m ap pale an pami de feyton ki rele Une femme séduisante. Ay fout! Ah, tèt chaje. Séduisante? Ah, lè une femme séduisante. Ou tande gen séduisante, gen bagay amourèz. Ah, e pa ti bagay piti k pral jwenn. Bon, kiyès k ap ekri feyton sa menm? Kibò m ap jwenn li menm, pè Malpougra? W ap jwenn li sou Romero Budget. W ap jwenn li sou Chanel Impossible 509. Sèl sa pa m te kòmanse yon basket, boul la te ale. Wete m balon nan vant ou an m fè yon panye. E mwen k fè fout vant ou pa gwo, ou fout tou chèch. Ala radòt, n ap tann tout moun alawonnbadè. Nou radòt de dò. Yes I.